Van corriendo debajo del monte. Ellos amanecen una parte de la noche en la casa. Cuando llega medianoche, ellos tienen que salir afuera. Devan sa w prale, e nan mond nou prale nèt. Mañana viene inmigración a tumbarle la puerta para quitarle su pertenencia. Ellos se mandan, se dejan los niños abandonados. ¿A quién le pasó algo parecido? Así, todos aquí conocen esa situación. Mesye silans, mesye. Li mande nou, kiyès nan nou nan gwoup la, nou tande? Li mande nou kiyès nan nou nan gwoup la, imigrasyon kouri dèyè l. Nou pati, nou kouri, nou kite pitit nou, nou kite madanm nou. A mí me agarraron con documentos. Nou pati, nou kite nou, yo pran papye nou. Me agarraron con documentos en mi mano. Ay. Imigrasyon. Imigrasyon, gen yon travay y ap fè isi ki pa bon. Pou yo antre anndan la. Mesye, silans, mesye. Lè imigrasyon antre lakay nou, yo dechouke lakay nou, yo pran lajan, yo pran telefòn. E si yo jwenn madanm ou, y ap kraze madanm ou. Oye, él dijo, oye, él dijo que cuando inmigración entra en su casa, ellos se mandan, si dejan su teléfono, se cogen su teléfono. Ellos levantan la colcha a ver si no tienen dinero guardado debajo de la colcha. Y también cuando ellos se mandan, ellos se acuestan con su mujer. Entonces, ¿y qué respondieron? O sea, ¿qué preguntaste? ¿Tú preguntaste quién ha vivido una situación así y la gente qué dijo? O sea, Ellos, todito que levantaba la mano, La mayoría. casi un 90% del grupito que están ahí están viviendo esa misma situación. Ba lòt nèg pale, ba lòt nèg pale. Dijo que, ese dijo que cualquier haitiana que se acuestan de noche, cuando entran en la casa, se tumban la puerta, se violan las niñas. ¿Cómo te llamas? ¿Cómo? Habla dominicano. No, habla dominicano. Oh, sa, li pa Si tú sabes hablar, habla español. Tú sabes hablar. Yo fouye kabann nou, fouye bagay moun pou yo pran lajan men. Kote w sere yon ti lajan yo pran l. Pran l. Yo konnen imigrasyon ap vini la, y ap kouri dèyè w, ou gen lajan, ou gen yon 10 000 goud, ou gen 15 000 goud, ou ba yo l. Yo lage w, yo rive pi devan ankò, yo pran w. Yo pa konnen w ankò, yo pran w ankò, yo mande w lajan ankò pou yo lage w. Si w pa gen lajan, yo remèt ou avèk imigrasyon. Ou konprann? Sa vle di, yo antre nan kay ou, yo jwenn pitit ou, yo jwenn yon ti pitit ki dwa gen 10 an, 11 an, yo pran yo vyole l. Kounye a la, yo jwenn madanm ou, yo touche l, yo touche l. Yo leve kilòt li pase nan kò l. Kite misye tradui. Imigrasyon ap mache isi chache lajan. Paske gouvènman pa konn bagay sa yo, ou konprann. Polis yo ap mache chache lajan. Yo jwenn ou la, yo jwenn yon ti koridò la, yo kouri dèyè w.